Hello mes amours, m espere nou anfòm gras a Dieu. Kanta pou mwen, mwen anfòm. E mwen fè ti video sa se pou m ka di nou, mwen te fè yon video. M pale ansanm avèk fanatik Fednaelle yo spesyalman. Fanatik Fednaelle yo. Men video an yon ti jan long, video an yon ti jan long, e pou m mete l, pou m upload li sou chanèl la, l ap pran yon ti tan. Ok, m pa konnen kilè nou ka jwenn li, si se demen, si se aprè demen. M pa konnen. Men m fè videyo a. M wè, m wè, m wè demi ex nan zen la avèk Fednaelle. M wè nou sòti pou nou mete m anfas Fednaelle. Pa fè m sa. M pa vle nou tag mwen anba okenn pòs ki pa gen rapò avè m. Poukisa yon moun fè pòs li pa gen rapò avè m, n ap tag mwen anba l. Lè fini m wè n ap vin fè tag, oo, vin defann Fednaelle. Yo di nou m se avokat? Nan kisa pou m vin defann Fednaelle la? Nan kisa? Nou te wè yo te di nou Demi ex te rele Widiana pou Widiana al defann li kòm avokat nan zen l ansanm avèk Fedna. Nou pa fè m sa. Nou sispann tag mwen anba pòs ki pa konsène m. E m pa gen okenn pwoblèm avèk pèsonn moun. M pa gen pwoblèm a ni Fednaelle, m pa gen pwoblèm a ni fanatik li yo. Men sèlman m di nou m fè yon ti pale avè nou. Apre sa se pou nou ka mache di E yo rayi Fednaelle, nou egri de 300 kal oubyen 400 kal, nou egri de siksè l. E pou nou ka di sa. Men kòm m fè yon videyo deja, m pale de tout sa m gen pou m pale ladan l. Jan m di nou an, kote m ye a la, m pa ka upload videyo a paske sinyal entènèt mwen sitèlman pa bon, m oblije fè yon ti deplase pou m al upload videyo a pou m mete l pou nou. Pou nou ka al tande. E konsèy mwen ban nou yo tou fanatik Fednaelle yo pran l ap bon pou nou. Ok sispann mete aktris la anfas moun, sispann mete l nan zen li sifi. Deja tout sa, tout anfas tout moun li ye yo, li pa sifi pou nou. M panse si nou te renmen l vre jan n ap di nou renmen l lan nou t ap gen pitye pou li omwen, nou t ap gen kè sansib. Antouka, jan m di nou an please sispann tag mwen nan ba bagay ki pa konsène m. Lè fini tou, afè bagay mwen ap vin di m konsa oh Demi ex di Widiana li Fednaelle kraze chanèl Widiana vin defann li an pa fè m bagay konsa, m pa avokat ok. M pa avokat. Jan n ap mande m pou m vin fè videyo pou m vin defann moun, pou m vin defann Fedna, pou m vin di konsa ke l pa t kraze chanèl mwen. Eske nou wè Fedna admèt li di nou ke wi l te kraze chanèl mwen oubyen poukisa li menm li pa fè yon videyo tou pou l di ke li pa kraze chanèl Widiana? Pa fè m sa! M pa timoun ki ret avèk kikseswa moun li a. Nou tande? Bon, kòm m pa bezwen di plis anyen sou sa, paske mwen deja fè yon videyo, mwen pale tout sa m gen pou m pale nan videyo a. M pa blese pyès moun, m pale verite. Kòm m konnen nou se moun ki gen pwoblèm a verite, m konnen gen anpil nan nou k p ap konprann. Men m swete nou chanje bagay yo, tande! M swete nou chanje bagay yo. Li p ap bon konsa.